animal. M se yon pòv amelyore, m pa gen kòb. Sezi wè tout jèn gason k fèt nan peyi pral batay pou tèt ou pou itil peyi a. Yon sistèm engra revè yon real fighter. M fyè de tout sa l akonpli, rive kraze anpil baryè. Aryè pa. Tout jèn gason nan peyi, nèg la gen 36 an, nèg la gen 37 an, l poko wè kilè l menm yon mennaj, li poko wè kilè l ap gen pou l gen yon grenn pitit. Li se gang sèlman kòb ap vin jwenn nan peyi a. Nèg la al lekòl, l etidye l nan inivèsite. Li konnen timoun pa gen dwa leve nenpòt kòman. Nèg la fin remèt memwa li, epi l pran chèz li, l al di paran l, ban m vann diri a pou ou. Ban m vann gode diri a pou ou. Paske mwen menm, mwen m pa gen mwayen, tout kote m depoze CV m, mwen m pa ka antre nan gang. E sa l ye k gen Ayiti la. Mwen al nan peyi, m rive nan peyi a, lè m gade m wè tout nèg mwen te konnen blanch. Nèg yo chwazi pou antre nan gang epi nèg yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Bagay sa se yon bagay terib monchè. Dominiken an lè l tounen lakay li, li pa gen ti dominiken k ap tann se pou l rale bous li pou l ap peye tout moun nan zòn. Ayiti depi dyaspora rive fòm si kòmsi se yon nèg ki t al travay pou moun, fò l vide lajan sou tout moun. Ameriken an debake lakay li kèlkeswa kote l soti, l antre lakay li, li pa dwe moun anyen. Kanadyen an la menm choz. Jamayiken an la menm choz. Pil moun pa chita ap tann anyen nan men. Depi moun rive Ayiti menm kòmsi e kòmsi w t al travay deyò se pou lòt Ayisyen. Fò w tann wi gon dyaspora la. Sa sa vle di gon dyaspora la? Èske gen yon pye mango kèlkepa ki pouse lajan? Èske gon antrepriz kèlkepa aletranje k ap pouse kòb? M ta renmen konnen. Depi nèg la ap pase mizè, w gen kay w ap peye, w gen machin w ap peye, w gen asirans w ap peye, ou gen tout detay w ap peye, w gen rad w ap achte k trè chè. Epi anplis pou w desann a yon 2000 dola nan peyi, apre sa pou w retounen vin souse zo nan fredi ankò. M pa ka konprann bagay konsa epi chak grenn Ayisyen nan yon peyi y ap tande dyaspora, dyaspora. E lè w rive tout bon vre w wè yo plat vre, yo blanch, yo blanch. Men kisa k genyen yo pyès pa konnen ke se leta a. Se leta k responsab. Men m pa ka konprann poukisa n pa kanpe anfas leta. Chak grenn Ayisyen ta sipoze ap viv kòm yon opozan politik pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Kòm yon opozan sosyal pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Yon pakèt pastè fin rich nan peyi. Fin rich nèg yo fin rich la. Yo chèche yon jan. Se kòmsi y ap soutni leta a. Fè pèp ayisyen konnen byen se Bondye, si yo la, se Bondye ki mete yo la. La ranje yo chita l ap di pèp la vin a paspò, vin dèyè viza anndan legliz la. Kounye a ou fin fè jounen w deyò nan jèn fò w vin a yon paspò w lage l anndan yon legliz. Sa vle di yo di w Bondye pa Ayiti, Bondye se Kanada l ye, Bondye se Santo Domingo l ye, Bondye se Jamayik, se Bahamas, se Barbad li ye, vin dèyè viza anndan legliz la. Se sa wi yo di w. Ou konprann? Sa vle di menm Bondye ki Etazini an se pa menm Bondye a ki Kanada. Menm Bondye ki Kanada a sa vle di pa menm Bondye a ki Ayiti. Menm Bondye ki Kolonbi a se pa menm Bondye a menm ditou ki Ayiti. Pase pap gon pap janm gon grenn ameriken sou latè k antre anndan yon legliz avèk yon paspò pou mande viza. Pap janm gon grenn fransè k ap fè menm bagay la. Pastè nou sanwont mesye. Montre pèp la batay non. Montre pèp la vrè enmi yo non. Poukisa nou pa janm montre pèp la vrè enmi yo? E m pap baw manti sèm, m pap baw manti frèm, m pap baw manti jèn gason jèn fanm, m di w trè klè, enmi w pa lòt moun ke mòd de gouvèneman, mòd leta sa n gen la, sistèm sa n gen la, se yo k enmi nou. E m di nou sa trè klè, menm si w wè jounen jodi a w ap bwè dlo, depi w wè sa Ayiti w ye w mouri deja. Si w pa vle kwè nan sa m ap di w la, w mèt rete afè k gade w. Menm dènye jou pral èpòt pou pati a, vagabon ap fann trip ou sou wout ayewopò. Y ap fann trip ou nan kafou ayewopò. Ou ka pèdi. Men ti jèn nan la nèg yo asasinen an la, nèg Roudy Joseph yo asasinen ti jèn nan. Frè Willo Joseph. E menm Willo Joseph, nèg yo asasinen ti jèn nan, li ta pral konpoze yè nan katriyèm segondè. Ebyen fich li sòti. Se menm bagay la. Ou gen dwa yon viza nan men w. W ap travèse, w pral èpòt la. Anvan w rive èpòt la, w pran bal. Men si w pa bat kanpe pou batay, pou chanje sa k gen la, e ou k ap wè l. Ou panse nèg kay Youri Latortue yo menm, Youri pa t fè yo jwenn viza? Ou panse nèg sa yo pa t ap byen gen men ti mwayen yo? Men si e pa nan bagay fè tchoul nèg, si e pa nan bagay fè tchoul nèg, ti kan pa m pi bon, ti kan pa m pi bon. Yo tout te kanpe batay. Yo tout mete yo di ke se Ayiti pou l ye avan Youri. Se Ayiti pou l ye avan Jovenel. Se Ayiti pou l ye avan Babekyou. Se Ayiti pou l ye avan Krisla. Se Ayiti pou l ye avan Martelly. Se Ayiti pou l ye avan Moïse. Se Ayiti pou l ye avan Nenel Cassy. Se Ayiti pou l ye avan radotè ti nonm ki rele Jean Michel oubyen m bliye non l, avoka pèp la jan l rele a. M p ap ba w manti. Si Ayiti a ou te wè, m p ap ba w. ba w manti, pa t ap gon seri de nèg ki t ap tonbe la. E nan jou k ap vini yo, m pale nou l deja l ap pi tris. Lè m te voye mesaj sa ba nou nan mwa de me, lè m te kontinye an mwa de jen m t ap ba nou l, nou panse se blag mwen t ap ba nou. Mwen di nou, avan eleksyon, nan jou k gen pou vini la yo, gon seri de gwo towo k pral tonbe. E gwo towo pral tonbe, pral tonbe pou tout bon.